Kèt! Vin ba nou silvouplè. Ou se ayisyèn avan tou? Wi. Mwen menm tou, bò ti mòso wout la la, m gentan vrèman ebranle, m pa konnen kòman ou menm w ap konsevwa sa. But, wow, m twouve w nòmal, ou sanble, m twouve w nòmal, ou sanble yon moun kòmsi k ap viv nan yon ti jan liks. Èske w ta renmen bò kote m? Oh! Kòman si m ta renmen nan kou ou jis wè m yon sèl fwa lè fini ou gentan bò kote w? Non, yon sèl fwa sa pa pwoblèm, dayè e lakay mwen, tout sa w wè la e pou mwen, bagay, tout machin, kòmsi e lakay mwen m ye la, paske ou te jou la m te bay fè edifis sa pou mwen. Li byen bon. Alò, si m ta gen yon bò kote m t ap santi se yon bèl bagay pou mwen, yon bèl ti imaj tankou w, shit, m renmen wè w man. Ok. Men se ki kote w rete ankò la menm? Devan la wi m rete, tou pre a la m prale. Tou pre a la wi. A m panse te pi lwen, m ta pral depoze w wi. Si sa misye ta di m nan e verite la mesye m tap kontan. Oh e pa louko? Oh Beladia chérie. M gen zen pou ou pitit, m gen zen pou ou. Sa w gen kontan konsa? Di m non, di m non, di m non. M gen zen pou ou pitit. Di m non. Hey, m sot pase nan zòn nan la pitit. M wè yon ti patnè w menm. Yon ti patnè? Kisa? Li rele Rodrigue. Rodrigue, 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 Rodrigue. La nan gwo kay genlè li fèk fè kay la wi. Gen anpil lajan li di m machin. Sa l fè? Misye gen mwayen, li rele Rodrigue. M pa rekonèt ti patnè nwa. Wi, m konn kiyès. Yon ti patnè k avèk yon bonè nwa nan tèt li. Ok, li rete la, yon gwo edifis ki rete la. Kisa l di w ankò? Li di edifis la e pou li, li gen lajan, li gen machin. Li montre m anpil kle nan men l. Elelelelelele, Mati, Mati, Mati. Pa pran koze l di w tande. Wè misye? Wè misye kote l ye la? La se travay yo ba l travay la. Tande? M konnen misye ka di li gen machin, li gen kay. E sa l di m wi. Misye toujou fè sa. Gade, Falo. Si m moutre w kote misye ap dòmi. Sa w ap di m la? Wi, je w wè m di w la. E? Bon, si w pa kwè nan sa m ap di w la, ann ale m al moutre w kote misye ap dòmi. Ann ale, ann ale. Ah! Gade gason ayisyen. Bon, tout dèyè la misye ap dòmi wi. Men lajan sa wi. Wi, wi. Ou serye? Bon. Gade, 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 gade. Zanmi m ou ye, m pa p kite w tonbe nan tou. Ou wè la? Mwen m gade wi. W ap fè ti kas kout sa la nan yon chanm. Bò mi an? Wi, w ap kase l la konsa. Epi mwen m parèt, m ap wè, pa gen plizyè kay. W ap wè miche. Sèl li menm ki la. Ann ale! Non, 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 m pa prale. Pa mete m nan zen non. Ebyen ok, m prale. Pase fò m wè. Ou wè aksyon sa, se silans wi paske zanmi m ou ye, m pa ta renmen pou tonbe nan tou tande sa m di w la. Mwen menm m ale tande. Oh, sa w di la. W ap fè kas kout sa la, rive la, w ap wè byen tande, m ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M kontan wi. Dakò. Dakò. Se Gad kote m ap dòmi wi, ey m ap bay fanm manti. Antouka papa, ban m fout lonje kò m. Kòman l ap fè konnen? Se may may bagay yo ye. Pa gen kabann, de vye kanape. M fon koze la. Gade! Gade louko te gen rezon gade! Gad non vye kay misye rete! Misye te dim gwo edifis sa se pou li! Gade gade! Ooh manman! Mezanmi! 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 Ah mesye! Gade kote lap kouche gade gade! Ah! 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 Gason sendomeng! Laplipa gason sendomeng wa on ti tou e pa pase gason nèg sendomeng mezanmi!